E Bondye beni w, mwen salye chak grenn zanmi k ap gade videyo sa. Se yon rèl plezi pou mwen ansanm avè w jodi a. Alò nou pote yon enfòmasyon ki vrèman enpòtan pou ou menm. Alò ou kapab konstate tou nou pa mete videyo chak jou, paske mete videyo chak jou a se pa li ki enterese nou. Nou tyen aske lòske nou mete yon videyo, ou jwenn yon bagay ki kapab itil ou pou demen si Dye ve. Nou pa mete videyo pou nou fè views, bagay sa yo, non. Men nou, lè nou di yon bagay, nou tyen aske li itil ou. Ok? Alò, kisa li ye? E nou konnen ke aktyèlman la, majorite moun yo baze sou Ozetazini, pa rapò a pwogram imanitè Pawòl, pa rapò a Welcome Corps, moun yo baze. Men fòk mwen di nou, se pa tout moun k ap jwenn chans pou ale nan pwogram sa yo. Se pa tout moun. W ap wè w ap fè paspò, se pa tout moun. Moun chans, sa vle di depi menm avan yo te fèt, Bondye te gentan wè y ap pral viv Ozetazini, y ap prale. Men gen moun tou, yo pa prale. Ou mèt wè w fè paspò, ou pa prale paske e depi avan w fèt ou pa t ne pou ale Ozetazini. E konsa l ye. Men, konsa tou gen anpil moun k ap jwenn chans yo, gen moun ki p ap jwenn chans yo. Se sa l ye. Alò, nou konnen ke Brezil se yonn nan peyi ki se bon zanmi Ayiti depi avan. Brezil se bon zanmi Ayiti. Malgre nou jwenn yon bann Ayisyen ki t ap viv Brezil, apre sa ki rive Ozetazini, y ap kritike peyi Brezil, bon, ou konnen. Yo toujou di fòk ou toujou gen rekonesans pou la premye lapli ki te fè mayi w pouse a. Men ou konnen, Ayisyen, anpil nan Ayisyen yo engra, yo pa konnen sa. Men yon moun k ap swiv aktyalite peyi Dayiti pa rapò ak relasyon l ak Brezil, nou wè Brezil li menm se yon peyi ki fè anpil pou Ayiti, paske nan moman difisil yo, Brezil ede pèp ayisyen anpil avèk sa yo rele regwoupman familyal. Jounen jodi a, Biden vini avèk regwoupman familyal, se yon bagay ki apèn vini, men malgre gen anpil Ayisyen Ozetazini, men regwoupman familyal oubyen sa yo rele viza imanitè a, se Brezil ki premye vin avè l ann Ayiti pou kapab ede pèp ayisyen an. Brezil gen anpil Ayisyen k ap viv ladan l ki ta renmen antre fanmi yo. E fòk nou di w nan ane 2022 a, Ministè de la Jistis nan peyi Brezil te vini avèk yon pwogram jisteman, yon moun k ap viv Brezil ka voye chèche fanmi li ann Ayiti san ke fanmi sa pa bezwen viza. Tou senpleman yo t ap ba l sa yo rele yon otorizasyon. Avèk lèt otorizasyon, menm jan w wè aktyèlman la yon moun ki jwenn chans nan pwogram Biden nan, gen yon senp yon lèt otorizasyon, ebyen se konsa l te ye pou Brezil tou, pou fanmi, pou yon moun ki gen fanmi nan peyi Brezil, yo t ap senp ba ou yon lèt otorizasyon pou pran avyon pou vini. Men nou konnen, Ayisyen toujou ap fè dezòd nan anpil bagay, gen anpil Ayisyen ki te jwenn chans pou antre isi, lè y ap vini achte pil rad, pil bagay, se kòmsi se biznis y ap vin fè nan peyi moun yo, ebyen lòske yo rive nan anbasad, nan ayewopò yo, oubyen nan èpòt yo, ebyen leta vin konstate sa, sa se yonn nan koz ki fè yo kanpe pwogram sa. E lòt koz ankò, Ayisyen yo ap fè fo rezidans, y ap fè fo papye, fo otorizasyon pou yo pran avyon pou yo vini. Tout sa se yonn, se koz ki te fè yo kanpe pwogram sa. Ebyen kounye a la, jiska mentnan, malgre gen anpil avoka k ap lite jisteman pwogram sa te ka kòmanse, men jiska mentnan l kanpe. Men kounye a la, kisa yo vin avè l? Yo vini avèk menm bagay regwoupman familyal sa, men kounye a la, se viza ou oblije genyen. Si yon moun gen moun ou nan peyi Brezil, ebyen ou ta bezwen voye chèche l ann Ayiti, ebyen kisa w ap fè? Moun nan ap oblije ale nan anbasad Ayiti ki Pòtoprens lan, si m pa twonpe m se nan zòn Taba, epi moun sa li menm, li pwale depoze pyès li pou l kapab jwenn viza. Men, sa l ye, bòn nouvèl nou pote, avan, pou ke w al depoze pyès nan anbasad Brezil ki Pòtoprens lan, li pa fasil. Fòk ou bay yon raketè nenpòt 500 dola ameriken oubyen 600 dola ameriken pou l fè jan pou l mete non ou andedan an jisteman pou yo ka rele w. Men kounye a la l pa konsa ankò, se yon imel anbasad la bay. Se yon imel, nou pral mete link lan anba videyo a, se yon imel ke yo bay. Imel sa w ap ekri yon tèks mesaj ladan l. Tou senpleman se pa rapò ak telefòn ki nan men w lan, w ap senp ekri yon tèks mesaj. voye anbasad la. Nan tèks mesaj sa, kisa w ap di? W ap di konsa, ou gen kèk moun ann Ayiti ou ta bezwen antre Brezil. Ebyen, kisa w ap fè? W ap bay non, w ap prezante, w ap di kiyès ou ye. Epi sa w ap fè, w ap fè kopi. Moun ki Brezil la, l ap fè kopi oubyen l ap skane rezidans li, l ap voye an PDF nan menm mesaj la. Sa l ap fè, sa l ap fè ankò, l ap voye nimewo telefòn li nan menm tèks mesaj sa, ok. L ap fè nimewo paspò, l ap fè kopi paspò l tou si l gen paspò valid, l ap voye nan mesaj sa. Men moun ki Ayiti a, l ap fè kopi paspò l, men fòk se yon paspò ki valid. Lè n di valid la, omwen pou pi piti fò l gen 1 an ki rete sou li. L ap fè kopi sa yo, l ap voye yo nan menm mesaj la. Epi l ap mete 2 nimewo telefòn, 2 nimewo telefòn moun ki Ayiti a. Paske le pli souvan toujou gen pwoblèm, lè moun yo mete nimewo telefòn yo, lè anbasad la ekri yo sou mesaj nan telefòn yo, oubyen yo eseye rele yo pa jwenn yo. W ap mete 2 nimewo telefòn moun ki Ayiti a, epi w ap mete yon nimewo telefòn moun ki Brezil la. Se enfòmasyon sa w ap mete nan tèks mesaj la. Imedyatman w mete l konsa, epi anbasad la ap tou jwenn mesaj sa. Epi anbasad la ap fè swivi yo. L ap ekri w pa imel, l ap di mi kilè pou vin depoze pyès. L ap rele moun ki Brezil la oubyen l ap ekri l pa mesaj. L ap di mi kilè pou moun ou an al depoze pyès nan anbasad ki Ayiti a. Men kounye a la, moun ki Ayiti a tou, fò l genyen paspò, yon paspò valid, fò l gen ekstrè dachiv ki legalize, ok, ki legalize, epi fò l genyen sa yo rele kazye jidisyè. Fò l genyen sa yo nan men l pou l kapab al depoze lòske anbasad la ekri l mande pou yo vin depoze pyès sa yo. E lòt bagay tou, l ap bezwen fich li t al peye labank lan. Fòk nou di w, frè a li menm li te 60 dola, ebyen kounye a se 100 dola l ye. Moun nan pral depoze 100 dola. Nan mesaj la menm y ap ekri l, y ap ba l nimewo kont lan pou l al depoze kòb la. Ok, y ap ba l nimewo kont lan pou l al depoze kòb la nan Sogebank oubyen nan bank y ap bay la. Alò, tou senpleman, nou, fòk ou trè pridan tou, paske se anbasad la k ap ekri w. Ok, se anbasad la k ap ekri w, k ap ba ou tout enfòmasyon. E sa k fè, sa nou di a, nou pa senp di l konsa, n a pral mete link lan, ou menm pou al verifye enfòmasyon yo sou entènèt. Apre sa, ou menm w ap fè swivi yo. Sa nou di w, se pa imel w ap ekri pou yo ka mete non andedan. Ou pa gen pil kòb ou pral peye raketè ankò pou yo mete non andedan an, jisteman pou kapab jwenn chans pou al depoze pyès. Se yon imel, w ap senp ekri imel la, ou ekri tèl bagay, tèl bagay. Apre sa, ou voye li ale, apre, anbasad la ap kontakte w, jisteman pou yo di w kilè ou kapab vin depoze pyès. Ebyen, se ti enfòmasyon sa m te pote pou nou menm. Mwen pral depoze link lan anba videyo. W ap klike anba videyo a, w ap wè link lan. Ou menm w ap klike sou link lan. Apre sa, w ap fè rechèch ou, w ap wè tout sa.